Ou pa ka di m ou pa janm tande chante sa a menm yon fwa, kit ou se kretyen, kit ou pa kretyen. Salomon Lira, non atis li ki se Salil, se yonn nan kretyen ke anpil jèn renmen, anpil moun renmen. Men de nos jours gen anpil kretyen ki di yo pa konsidere Salil kòm kretyen. Yo pa konsidere Salil kòm yon chantè evanjelik. Li pa janm bliye. Èske yo gen rezon oubyen èske yo pa gen rezon? Nou pral gade nan videyo sa si yo gen rezon oubyen èske yo pa gen rezon. Salil se yon nèg ki kwè nan chante, se yon nèg ki kwè nan kapasite l, li prè pou li ede yon pakèt lòt ti. La ou sou bridge la, leve men w kriye bridge. Jèn pou yo avanse, se yon aranjè, se yon konpozitè, se yon pwodisè, se yon nèg ki fè yon pakèt bagay nan mond evanjelik la. Men, de nos jours, gen anpil moun ki dekouvri ke atis la ap mache Nou konn on sa m pye vin anndan, reyalize tou on pye pandan m ap deyò. travay ansanm avèk ou an la, m vin reyalize ke gen moun ki gen bèl vwa ki pa ka chante. Honestly, mwen menm depi m tande vwa w m gentan wè ke w se yon mezzo soprano. Kòman yo kapab di atis la ap mache on pye anndan, on pye deyò? Se paske nan fwotman atis. Batèm mwen la a, batèm de feu mwen. Nou konnen wi, manbo a pran lari, manbo a pran zo, manbo a pran lari. So jodi an la a, pou batèm mwen. La, si atis la prè pou l al rikòde yon manbo nan menm stidyo ke l ap rikòde mizik ke l ap fè pou Bondye yo, gen anpil moun ki jije ke atis la pran move liy, yo pa ka kwè atis la, èske atis la se biznis l ap fè oubyen èske se mizik ke l ap fè pou Bondye vrèman? Yo toujou di yon sous pa koule de dlo, èske sous la kapab bay yon dlo sal avèk yon dlo pwòp? Yo toujou di tenèb pa an afè avèk limyè, men èske limyè Salil la vle etèn oubyen èske se limyè Salil la ki twò limen, ke l ale twò lwen, li menm ale klere kote l pa dwe klere? Salil nou konnen ki ede yon pakèt moun nan HMI la, gen moun ki jije ke Salil pa t sipoze antre nan liy sa, si tout fwa ke w ap chante pou Bondye, si tout fwa ke se bagay Bondye ke w ap jere, jere bagay Bondye, pa rantre nan liy avèk yon seri de moun ki nan HMI la. Lè ke w ap record yon seri de mizik pou moun ou konnen ki an afè avèk dyab, ke ou konnen ke ki di tèt yo se manbo ke yo ye. Batèm mwen la a, batèm de feu mwen. Nou konnen wi, manbo a pran lari, manbo a pran zo, manbo a pran lari. So jodi an la a, pou batèm mwen. Epi ou menm, w ap fè afè avèk moun sa yo, ou vin mete w nan menm pozisyon ansanm avèk moun sa yo. Gen moun ki di, èske Salil kapab preche moun ki vin record lakay li, tandiske li menm, se li menm k ap pwomote mizik pou yo, èske l kapab rive nan nivo pou li ramne moun sa yo a la repantans, èske yo kapab konte sou Salil kòm on kretyen, malgre yo kwè nan mizik ke Salil fè, lè w tande mizik sa a. Se pou m temwaye ou. Salil fè avèk mizik sa a ke l fè avèk Frè Gab, avèk albòm sa a ke l te sòti, ou kapab di se yon moun avni l garanti nan mond evanjelik lan. Men lè ke Salil arive pran liy sa a, al rekòde yon manbo nan menm stidyo ke l ap fè louwanj pou Bondye an, gen anpil moun ki jije Salil depase limit. Èske Salil se biznis l ap fè oubyen èske se bagay Bondye ke l ap jere? Moun yo on ti jan confuse. Satan glwa, depi mizik la pa bay Bondye glwa, se Satan w ap bay glwa ladan l. Moun sa yo k ap vin rekòde yon pakèt mizik ki pa gen rapò avèk bagay Bondye. Kretyen yo nan pozisyon yo twouve yo on ti jan confuse avèk jan Salil ap fonksyone nan mond evanjelik la. So, m konnen video sa petèt gen anpil moun ki gendwa pa renmen jan m pati nan video an. So, m ap tann nou nan espas kòmantè a pou nou di m kisa ke nou panse. Èske Salil nan bòn direksyon? Èske sa l ap fè a se yon bagay ki nòmal? Èske pa gen okenn pwoblèm nan sa? Oubyen èske li ta sipoze ramase pye l pou l kite liy ke l ap pran an pou li antre, si toutfwa ke li se kretyen, li pran liy kretyèn, si toutfwa ke li vle rete nan mond lan, ke l rete nan mond lan, pou nou kapab konnen ki pozisyon Salil nan mond mizikal la. Tchenbe rèd tout moun, pa bliye like, pa bliye kòmante. M ap ret tann nou nan espas kòmantè a pou n di m kisa nou panse. One love tout moun, tchenbe rèd pa moli. Jezi fò m kanpe.